Klè. Jodi a nou gen yon seyans. Yon seyans tankou tout seyans. Comme nous avons affaire à des sénateurs de la République, seyans la fèt selon les normes, selon les règles. Se mesye, se gwoup de kat. Se pa de gwoup ki dispoze vin fè de deba kontradiktwa. Deba yo kòmanse. Pandan ke deba yo kòmanse, epi nèg kòmanse pa gen kouraj pou yo sipòte des arguments massus, des arguments solides ki rejte de revers de main tout lòt agiman ke nèg yo t ap eseye prezante. À cette phase de débat, et compte tenu du fait que j'ai évoqué l'article 34 du statut général de l'administration, réglementant l'administration centrale de l'État, nèg yo wè ke yo pa gen agiman ankò, epi yo chwazi pran megafòn, y ap fè bwi, et autres, et cetera. Le président, devant cette situation, mete kanpe seyans lan. Lè w fin kanpe seyans lan, prezidan retounen. Lè prezidan retounen, prezidan vin anonse ke li prale kanpe seyans lan. Le tan pou eseye regle kesyon e diferan ki genyen nan nivo Sena. E se a se moman presi ke prezidan chwazi pou li mande premye minis lan pou vin prezante deklarasyon politik jeneral. E prezante deklarasyon politik jeneral li, ebyen, prezidan, mesye Ricard Pierre, senatè, ebyen, vini, li rale vès, ke vès premye minis la. Li met misye nan wòl li. Pou l konnen, pou l konnen, pou misye konnen, kòm se nan yon asanble ke n ye, se yon ansanm de nèg k ap aji nenpòt ki jan, k ap fè nenpòt kwa, ebyen mwen eseye apremidi a tou mete m nan dimansyon nèg yo pou m kapab kòlte avè yo. Ok? A se nivo presi, mwen kwè ke mwen klè, yon seyans an asanble, li dwe fèt avèk des sénateurs ki prè pou fè deba kontradiktwa. Si w pa an mezi pou fè deba kontradiktwa, e pou chita lakay ou. Senatè Lambert, kisa nou pote fèt kounye a la? Entèpretasyon ke w vle. Paske sètènman, si w te nan sal la, si w te nan sal la, si w te nan sal la, ou ta pwodui yon lòt refleksyon. Paske nou asanble, e sitou avèk la nouvèl konstitisyon ki amande an, li bay premye minis lan opòtinite pou l prezante deklarasyon politik jeneral. Une fwa ke rapò la, e pou l prezante rapò la, rapò la nan men tout senatè. E rapò la nan asanble an, rapò la ta pral soumèt, rapò la ta pral soumèt a apresyasyon kòlèg senatè yo, ki deja dispoze yo chak yon kopi. Men la kesyon nè pa la. Donk li pa La kesyon, Sa dwe fèt avan deklarasyon politik jeneral la. Sa dwe fèt avan deklarasyon politik jeneral la. Justement, il n'y a aucun problème. Il n'y a aucun problème ke l te fèt avan deklarasyon politik jeneral la. Trè sètènman. Men sepandan, avèk atitid ke sèten kòlèg senatè dezanpare, dekontnanse pa devan agiman masi ke nou prezante devan yo e ki pa wè kòman ankò pou yo fè pou yo kapab bloke pwosesis la, ebyen, ils ont choisi la voie de la violence. C'est la voie de la violence qu'ils ont choisi. Men nou tout ap fè vyolans wi la, senatè. Ah, écoutez, nous sommes dans une assemblée de sénateurs. Nous sommes dans, m pa ta ka mande, m pa ta ka mande senatè yo fè vyolans avèk jounalis. Tou kòm pa gen nou menm tou ki fè vyolans sou jounalis. Men si des sénateurs ap fè vyolans sou des sénateurs e ap e tante fè vyolans sou des ministres, ebyen, nou chwazi pou ba yo repons apwopriye.